Zen, zen, zen. Zen, zen, zen. Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Bès se Flè a. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap pran yon ti tan m remèsye chak moun ki toujou gad videyo m yo, ki toujou pataje e ki toujou like, ki toujou envite zanmi yo abòne avèk chanèl la. Videyo m pote pou nou jodi an se videyo kote Florence k ap pale, kote son moun ki real, son moun ki e ki prè pou l depanse, ki pa grapyay. So m pral kite nou pou nou ka enjoy nou avèk ti videyo sa. Kounye an tout bagay yo pral chanje paske m oblije gen yon konpayi ki fè shipping pou mwen. M pa kapab avèk ti malèt shipping mwen, m vire tounen m ap pral nan post office paske mwen gen j'ai des choses à faire, ou konprann? M son CEO. So ki vle di mwen pa ka fè shipping, so mwen gen yon konpayi k ap fè shipping. Èske nou konprann? Ban m met linèt la bak. Oh, yo bezwen, ok, sa yo di? Yeah, your mama trip. Many. Yo bezwen si son real Prada. M ban m di nou yon ti bagay. M konn mete ti bagay 6 dollars yo tou. M pa vle nou konprann kòmsi chak sa m vini ta sipoze on milyon, 1000 dola, 600 dola. Non! M te di nou sa depi okòmansman, m pa yon moun ki konplike. M ka vin avèk de linèt ki vann chè. Men an menm tan tou, sa a son real Prada. Men pa enkyete nou, pa sote si m vini avèk yonn ki koute 6 dola. Lè m vin a sak 6 dola a, m ap mete layè nan lib nan bouch mwen. Men kounye a m pa ka nan dry ice pou m ta vin avèk yonn ki 6 dola. Non, jamè! Sa son bagay serye. You know, you know, you know, you know. So, ki vle di back to shipping nan, paske shipping nan trè enpòtan. Trè, trè, trè enpòtan. M ap di nou konsa ke rezon ki fè ke nou te pran plis tan than usual pou shipping sa, pou order ki te fèt deja yo, se paske twa bagay pou mwen di pou me an k ap vini. Nou konnen an avril, se Ewòp. Pou me an, nou n ap nan festival yo. So, gen plizyè event k ap fèt pou me. So, n ap la. Ok, m vle fè nou konnen ke an me, 18 me, Marlon? Kilè pwogram festival lan? E pa 18 ou 19? Yonn nan yo festival lan, Haitian Konpa Festival lan, Sirèt is gonna be there. So, si gon moun k ap desann, ki ta renmen vin wè m, ki ta renmen vin fè foto, ki ta renmen vin achte, I will be there. M ap prezan, m ap gen yon booth nan festival lan. E la tou lè nou vini, m ap ka siyen pou nou, m ap ka ba nou postè, nou gen plizyè bagay ke n ap fè pou lè nou vini nan festival lan. So, ki vle di, n ap la nan festival lan. Qu'est-ce qu'il y a? Why can't they share my live? Get out of it and go back in. Poukisa nou pa ka share? Si ou pa ka share, soti sou live lan and try to go back in and make sure ke nou share li pou mwen. So, Rose Mondésir, May 19. So, 19 me, si n ap desann Miami, n ap kapab wè m nan Haitian Konpa Festival. N ap gen yon booth, n ap gen VIP, n ap nan VIP department, n ap deyò, n ap tout kote. So, veye pou ti medam Sirèt yo, paske tout moun ap gen mayo Sirèt sou yo. So, make sure, prepare ti kòb ou, paske nou ap la. So, si w ta renmen vin wè nou an pèsòn, si w ta renmen vin pran pwodui yo an pèsòn, 19 me, make sure ke ou la. Ok? That's for 19 me. Gen yon pwogram ankò k ap fèt an me an la ke yo mete Sirèt ladan l tou, but m poko fin gen tout enfòmasyon, tout konfimasyon. So, m ap fè nou konnen, m ap ka poste l pou nou. But pou weekend festival la, pou weekend 18, 19 me yo, n ap prezan plizyè kote. Nan tout weekend sa yo, n ap la. Ok? So, m te vle fè nou konnen ke we will be there for the festival. M ap live, kòman fè m pa wè, se jiska aprè pou m ap gade. Make sure ke nou follow paj lan, make sure ke nou like paj lan. Like li pou depi ke m monte live, nou kapab konnen ke Flo live. You know? So make sure ke nou like paj lan, nou follow li. paske si nou pa fè sa, nou p ap konnen, yo p ap voye notifikasyon ba nou ke mwen live. M ap mande tout moun ki fèk monte yo la, share the live for me, please. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou te kapab gade videyo sa. Pa ezite kite yon kòmantè pou w kapab bay avi pa w de videyo sa. Merci, à la prochaine. Ciao, ciao.